abitye, nou pa abitye envite m nan yon lye konsa. Se premye fwa sa fèt, sa pase konsa. Si w wè m ap envite w nan yon lye konsa, se pou yon rezon. Ban m di w non. E m te wè w avan yè. Te wè m avan? Bon, toujou wè m. M toujou wè w. M te wè w nan machin nan, yon fanm. Mwen menm nan machin nan, yon fi. Ou ka esplike m? Mwen menm ou te wè nan machin nan, yon fi. Oh. Kòman w fè jwenn chans konsa? Ou toujou ap plede? Ann serye, ou wè m nan machin nan, yon fi, ou pa rele m? M pa rele w. Machin nan pa t kanpe, m pa rele w. Men w te ka rele m. Ou pa t wè m? M pa kwè. Ou genlè twonpe. Ou genlè twonpe. Wi, m twonpe. Jwe w ap jwe oubyen? Fim w ap jwe oubyen nan reyalite w ye? Nan reyalite m ye. Ou sanble fim w ap jwe. Sanble fim m ap jwe. M pa t wè w. M plis si ke se fim w ap jwe. Kòmsi ou panse m gen lòt moun? Enben m ap gen pou m wè, gen pou m kwaze w fas a fas. Kòmsi ou panse m gen lòt moun, ou panse m ap twonpe w? Non, m wè di w konsa gen pou m kwaze w fas a fas. Kòmsi ou wè m nan stil de moun jan w ap eksplike m la. Ou toujou ap ban m manti. Ou gen lòt fi, w ap di ou pa gen lòt fi. Wi, poukisa w ap oblije ban m manti? E bon, poukisa w te wè m ou pa t oblije vin kenbe m la men dan le sak? Enben, ou di m sa. M pa rete kwè sa non. Ou pa rete kwè sa. Si m t ap twonpe w, m t ap twonpe w klè pou w te wè. Wi. Moun ou panse m ye anba sa la bon? Wi. M pa jan de moun sa yo. Enben, m ap kenbe w kanmenm. Kòman w ap kenbe m nan? Wi, m ap kenbe w. Kòmsi ou envite m la jis pou w ka eksplike kote w wè m a lòt fi? Wi. Bon ben, ou envite m la, se vre, ou konnen ke kanmenm nenpòt kote ou te envite m, m t ap toujou prezan. Men ou pa janm di m poukisa. M t anvi wè w. Sèlman sa. Ou te manke m. Ou pa janm pa manke m, Jojo. Chak è, chak segonn, chak è, chak minit, chak segonn, m ta renmen bò kote w. Nèspa? Yes, men m envite w la pou m te ka. Jis pou wè m. Kòmsi pou m te ka pase yon moman. M renmen sa anpil. Yes, ou anfòm. M anfòm wi, sèlman ou te manke m pou semèn nan. Èske w panse si m ta, pou m ta bò kote w pou m pa ta alèz? Menm si m te gen mil pwoblèm, depi m bò kote w tout efase. Non, men m pa renmen w pa alèz. Non, m pa t alèz, men kounye a mwen alèz. Ou pa gen prèv de sa w ap eksplike la? Non, ou gen rezon pou sa. M pa renmen, m pa renmen jan w ye a non. Ki jan m ye? M pa renmen jan w ye a menm. Mwen m renmen jan w ye a ou. M pa renmen menm, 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 menm. A toutan ou toujou gon yon vye diskisyon banal w ap fè avè m. Mwen pa fè diskisyon. Konsa relasyon an p ap ka grandi. Ki relasyon? Relasyon an p ap ka grandi konsa. Se konsa w ap fè relasyon an p ap ka mache. M pa renmen stil ou ye a. Dakò? Apa w demoutre w pi fache ke mwen. Oblije. Mwen wè w demoutre w pi fache. Oblije. Bon, si ou pa wè m, ou di ou wè m. M pa wè w. Si w te wè m, poukisa w pa t rele m? Poukisa m pa t rele w? Machin nan pa t kanpe, machin nan tou pase nan machin a fi a. Men ou konn non m kanmenm, ou konn non m, ou ta rele m. Se vre ke w mennen m yon bèl kote e m renmen kote w mennen m nan, men mwen espere yon lòt fwa se mwen menm menm ki pou mennen w yon kote ki pou, waw, m pa konn kòman ankò m ka eksplike sa. Se vre. Ou konnen m te kontan wè w anpil. E pa pase m chouchou. M te vrèman, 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 vrèman manke w. Si m ta eksplike, si m te ka jwenn yon lòt mo m ka eksplike ke manke, se li m te ka mete nan plas li. Paske w te plis ke manke m. Men lòske jodi an mwen retwouve w bò kote m an, m pa konn kòman. Kòm m te manke w lè fè nou pa te menm pou te ka wè. Men chouchou, e m panse ke kèlkeswa sa n ap fè, se antre nou li ye. M pa kwè e mwen te wè a. Byen kontan. M swete apre jodi a ou pa rele m pou jan de bagay sa yo ankò. E vre? Paske m se yon moun ki pa gen tan. Lè w envite m vin yon kote avan w envite m pou yon bagay serye, dakò? M swete sa pa repete ankò. Ebyen, ok. Bonswa, bonjou tonton. Oh, pitit fi mwen, kòman ou ye? Ba ou non, kòman ou ye la? Ah, monchè, nèg la, ou konnen. Sa ki bon van k voye w isi a menm? Ah, ou konnen, gen lontan n pa wè wi. Mwen m panse w pa ret la ankò wi, kòman w ye menm? M toujou ret la, men, ah, bagay yo pa fin bon yès, ou konnen. Ah, ok, ok. Enben m te bezwen w pou m pale w pawòl avè w. Ebyen, ann travèse lòt bò. Wi. Pou m pral gen 2 zan avèk yon moun, pou se sèl womans, womans, womans ki gen nan yon relasyon. M konnen sa enpòtan, se vre, men kòmanse bouke ak bagay sa. Fòk mwen pale ak Kelly, wi. Paske nan 2 zan nou pral gen, kòmsi pa gen okenn avans ki fèt. Tout tan se cheri m renmen w, cheri sesi, cheri sela. Bagay sa yo m konnen yo deja. M viv yo deja, se pa sa m vle. Se pa sèlman sa m vle. Chita, ou wè chita, ou lakay ou. Chita, ou. Se yon malerèz m ap tann la, m gon beny m ap prepare pou li la. Monchè, beny sa, ah, enben di m non, pale m non. Wi, sa fè lontan nou pa wè. Ban m di w non, se yon ti zanmi m gen. M konnen w depi lontan w te bon nan bagay sa yo. M pa konn si w toujou nan domèn nan. Ou pa ka vin derespekte m konsa. Non, ou pa ka di m te bon, m te fè yon bagay pou m pa bon. Non, m konnen w bon nan bagay sa yo. M te bon, m toujou bon. Wi, e sa m konnen. Ban m di w non. E, yon ti zanmi m gen la, pitit. Kounya la li esplike m li ansent, li bezwen retire pitit la. M konnen depi lontan w bon nan medsen fèy ou. M te bezwen konnen kòman w ap ka ede. Paske li te di m pou m tcheke yon moun pou li, m te di li m p ap fè sa. M bezwen konnen kòman w ap ka ede m nan bagay sa. Sa vle di li vle fè yon mò. Wi. Ou konnen pè a, depi lontan w pa bouche w. Yo tèlman bat kò yo. Men se lè sa rive yo bezwen konnen kote k gen granmoun. Wi. Ebyen pa gen pwoblèm non. Mennen l vini. N ap mennen l kounya la fè yo son bagay cho l bezwen fè. Kounya la, li pa rete lwen isi a? Li pa rete lwen, tou pre a la. Ebyen, mennen l vini. E m wè l gentan met rad sou li e m wè l ap tann la, m di fò m vin kot pè a anvan. Oh. Wi. Ebyen sa w ap fè, mennen l vini touswit avan moun beny sa a vini, pou m fè beny sa a pou li, m a gentan travay pou li li menm. Sèlman, pale avè l, li gen, li gen. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Pale avè l, paske mwen menm, mwen moun yo pran m pou m pa konprann yo menm. E afè nan bon kè sa a, m p ap travay nan bon kè pou moun ankò. Ebyen ok pè a, m ap vin kounya. Ebyen pale m ak sa. Wi. M ap tann ou. Dakò. Men li wi, li anliy wi, li pa menm chonje pou li ekri m mande m kijan m ye. Men se rele l pou mwen. E nan lòt apèl, sa. De tout fason, jodi a fò mwen ak Eli, fòk mwen pale avè l, paske m kòmanse bouke. M kòmanse bouke nan bagay sa. Tout on womans, womans. Se pa sèl sa ki enpòtan, se pa sèl sa m bezwen mwen menm. Ay, ebyen. Alò m pa renmen fè krim yo. Men lougawou sa yo tèlman bat kò yo. Afè avonte. Men, hen, gon bagay ki di, sa w fè se li w wè. Se ou k ap fè, se ou k al pran afè w, ou deside jete li. M ap ede w jete l. Men, hen, yo gen pou yo peye sa trè chè. Oh! Avòtman! Konnen yo pa konnen. Ale wè yon sèl ti grenn nan l t ap genyen. Apre de twa jou la, y ap tounen ankò pou yo vin chèche pitit. Mwen, m ap la pou yo. Men fòk yo gen lajan tou. M ap fè yon depans. Se tout sa k ban m pwoblèm nan wi. Kounya m ap rele li nan lòt apèl. Li poko janm wè si m ta ap rele l pou l rele m. Bon si se yon pwoblèm m te gen la. Si tout fwa nou te ansanm sa pa t ap konsa, m t ap gen kontwòl li. Kounya m bezwen moun nan m pa ka jwenn li. Yon lòt moun pran tan l. Kòman nou ye non? Nou la wi pè a. Kisa k mennen w isi a? E demwazèl la m t ap pale la. Se li menm. Shailina. Oh. Ki vle di ou p ap rete avè l? Non pè a. Ban m fè yon ti avanse. M p ap ka. Se poutèt sa m vin la. M te gentan di Joana sa deja, m pa ka. Ebyen kanpe non, te mwen. Kisa k gen? Kanpe non, kanpe non. Vant lan poko moute non. E sa map gade. Men dèfwa nou konn di nou gwòs, nou pa gwòs vre. Men m gwòs wi. Li fè m mal wi pè a. Wap gentan konnen l fè w mal. Lè w t ap pran nan l pat Non oh. Ou te plenyen? Li genlè te plenyen. Ou konn sa k pase? Mwen menm lakay mwen, anyen pa enposib. Men, pitit sa ou gen nan vant ou an, se pa pou nenpòt gason li ye. Wè gason sa? Hum! Se yon gason, li menm pwomèt ou pou l touye w si w retire pitit sa. E l gentan mare pitit la. Pitit la mare. Sa vle di m p ap ka fè anyen, pè a? Alò mwen menm m pa gon kòd m pa lage. M pa gon chenn m pa kase men. Jezi Kris wi. Sèlman. Pa vin pase lepe a nan tèt non tchay. Mwen menm m pa konnen. Doulè a rèd, doulè a rèd. Doulè a rèd. Kounye a l rèd pa vre? Kounye a l rèd bon. Kounye a l rèd bon. Ouvè bouch ou. Ouvè bouch ou. Kounye a w ap fè enteresant, konnen w pa konnen nan kisa w ye la. Sèlman, sèl sa m ap di w, wi l ap fè w mal. Poutèt gen plizyè nen k ap lage la. E Ti Sikren! Ti Sikren! Vin jwenn mwen! Ou p ap janm wè l nan lakou a. Kou w bezwen sèvis li pou w voye l. E ou prale dèyè gwo wòch plat lòt bò a. Se la ki gen fèy sa yo. E ou pral dèyè. Bon. S on pitit fon ki pral tonbe la. M pa bezwen di w anyen ankò. Al dèyè 3 fèy m te voye w pran 9 jou pase yo pou mwen. Li pa gen anpil mwa pa. Se 2 mwa edmi li genyen. E ou mèt konte e 7 fèy nan yon chak. 7 fèy nan yon chak. Oubyen pran yon ti lyann nan yon chak konte ban mwen. Epi m ap voye w travay. Fè vit! Ok pa, ok, ok, ok. Ale vit! M konnen l ap maltrete w. Men se pou w pran chè. Se pou w pran chè.